kèk jou, m wè yo pa menm jan an. Mwen dekouraje, Leon. Mwen santi m pa kapab reyalize anyen nan lavi a. Poukisa w ap di sa? Mwen eseye plizyè fwa, men chak fwa m echwe. Mwen kòmanse pèdi konfyans nan tèt mwen. De, echèk pa vle di w pa kapab. Ou wè tout moun ki reyisi te fè fas ak difikilte anvan yo rive kote yo ye a. Ou kwè mwen ka reyisi vre? Wi, men, fòk ou se premye moun ki kwè nan tèt ou. Si w pa gen konfyans nan kapasite w, kijan lòt moun pral fè kwè nan ou? Mwen pa t janm gade sa konsa. Chak nouvo jou se yon nouvo chans. Kanpe! Travay di, epi pa janm kite pèsonn fè w panse w pa vo anyen. Mèsi anpil Leon. Depi jodi a, m ap gen plis konfyans nan tèt mwen, epi m ap kontinye avanse. Se sa menm, paske premye kle siksè a se gen konfyans nan tèt ou.